Ou renmen 50 nuances degré. Ou se yon fanatik 365 jou. Men, èske w te konnen gen lòt fim ki gen plis aksyon ke 2 fim sa yo? E lè m ap pale de aksyon, m pa pale de Jet Li, Jackie Chan, Van Damme, Rambo. M ap pale de Kle Kou. M ap pale de 14 Shit. Gyal dem sexy, zonyon zonyon, gwo mouda, zonyon zonyon. E m ap pale de krab dan krab, dan krab dan legim. Se si ke w anvi konn non fim sa yo. Ebyen, ret branche. San pale anpil ni pèdi tan, rapid vit, mwen pral ban nou non 5 bèl fim ewotik e m sur a 100 pou 100 ke n ap renmen yo. Renmen? Non, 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 non. N ap damou yo. Ann swiv avè m. Premye fim nan, li rele Love de Gaspard Noé. How old are you? 17. 17? Yes. Like, soon. I fucking love Europe. Se yon fim ki sòti nan lane 2015. Li te mete an vedèt Murphy avèk Electra. E fim sa a te relate anpil aspè nan sa k gen pou wè avèk sikoloji anndan yon koup. Fim sa a, nan moman sa a, nan epòk sa a li te sòti a, li te mande anraje nan Festival de Cannes ki konn fèt an Frans la. Anpil moun te renmen l e kritik yo te pozitif. Men, malerezman, li te entèdi e jiskaprezan, li toujou entèdi a mwen de 18 an yo. Dezyèm fim nan, li se Q aka Désir. Je te fais souffrir. Fim sa a te fèt e pwodui pa yon fransè ki rele Laurent Bouhnik e l te soti nan lane 2011. Li te mete an vedèt Cécile avèk Alice. Anndan fim sa, istwa avèk desten 3 jèn pral mangonmen a anpil bagay. Antouka, m swete n al gade yo. Gade bèl fim, bon bagay, men pa bliye ke fim sa tou li menm, li sansire. Donk, si w pako gen 18 an, pa pèdi tan w, li pa fèt pou ou. Twazyèm fim nan. Twazyèm fim nan rele Nymphomaniac. If I asked you to take my virginity, would that be a problem? No, I don't see a problem. You are to ask him if he wants to have sex with me. Yeah. My name is Jo. Hi, Jo. And I'm a nymphomaniac. Sex addict. We say sex addict. Fim sa li menm li te sòti nan lane 2013 e li te retrase lavi Charlotte Gainsbourg. N ap remake ke fim nan rele Nymphomaniac. E anndan Nymphomaniac, kisa nou jwenn? Nou jwenn Nymphomane. E kisa nymphomane nan ye? Nymphomane nan se yon moun dezi seksyèl li eksesif e l enkontwolab. Katriyèm fim nan, li rele Ken Park de Larry Clark. Li sòti nan lane 2002. Fim sa li menm se yon fim ti jèn. Donk, se yon ekip adolesan ki ap fè seksyèl pou echape oubyen evite avèk annwi ke yo genyen nan lavi de tou lè jou yo. Donk, ou imajine w ke anpil dezòd ap fèt, anpil seksyèl, anpil sèn ke nou pa ta imajine. Senkyèm fim nan, wi, senkyèm nan, ebyen, se 365 jou li ye. Nou tout konnen l, si n poko gade l, al gade l. Si n gade l deja, al regade l. Masimo k ap mennen. A note ke mwen fè video sa, m pa fè l nan lide pou m fè pwomosyon ni pwopagann pou sèks oubyen fim 3X. Dayè fim yo se pa fim 3X yo ye, se fim ewotik. Trè diferan. E sesi mwen fè l a tit enfòmatif. Nan sans ke fim sa yo gen anpil bèl mesaj, gen anpil bèl pawòl, gen bagay ke ou ka aprann de yo. Donk mwen konseye nou al gade yo si ou gen 18 an e plis, e w ap konprann sa m ap di nou an. Donk se pa anyen ki gen pou a fim 3X yo ye, se de fim nòmal. Donk mwen konseye nou al gade yo, si nou poko gade yo, si nou gade yo deja, fè yon koudèy ankò, pran san pou byen gade yo, pou nou wè kisa k ap degaje anndan fim sa. M espere ke nou te renmen lis la, n ap wè nan yon pwochen videyo. Tchaw! E e e! Avan tchaw la, pa bliye like, abone, pataje, kite yon kòmantè, fè yon zanmi w dekouvri paj la tou. Babay!